M anvi repran koulèv ou. Hello guys, kòman nou ye? Byenveni ankò sou chanèl nou an Wisland Tube. Jodi a n vini avèk yon lòt videyo pou yon nouvo videyo, yon lòt epizòd. Avan menm nou rantre nan videyo a, kite nou pran yon ti tan pou nou remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. Mil merci ma chérie, mon chéri, welcome lakay Wisland Tube. E ou menm ki poko abòne kisa wap tann humm sa wap tann pou abòne avèk chanèl la abòne kounyela humm abòne kounyela ou pap regrèt non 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 ou pap regrèt lèw fin abòne peze ti klòch la retirel sou pèsonalize metel sou tout yon fason lè nou lage videyo pou ka jwenn tout notifikasyon yo otomatikman. San nou pa pèdi tan, an nou antre nan videyo a. Kisa videyo jodi a ye? Depi sou tit videyo a ak imaj k ap pase yo, m panse ou gentan gen yon ide de kisa nou pral pale nan videyo jodi a. Pou m rantre rapidman, nou konnen nan moman la, gen Fedna k ap fè aktyalite sou kesyon de viza ke li jwenn. E nou konnen fanatik yo tou yo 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 pa kanpe sou sou relasyon ke yo pa sispann pale sou relasyon Lion te genyen li menm ansanm avèk Fedna sitou nan moman sa yo kote Fedna li menm e li ta sanble gentan vwayaje poukisa mwen di sa paske yè Fridly Jean Baptiste an palan de manadjè Fednaelle la te fè yon pòs mwen pral al li pòs sa pou nou menm ki potko wèl. E nou genyen Fedna tou ki te fè yon pòs e sou sta sou sou paj li, mwen pral li pòs sa pou nou tou ki gen anpil motivasyon ladan li. E nou genyen kote tou Lion ki fè ki fè pòs li sou TikTok ki ap pran ti plezi l oubyen m pa konnen e fanatik yo atribiye sa l ap di a ansanm avèk relasyon ke li te genyen ansanm avèk Fedna. Tande byen sa m di, li fè videyo l, fanatik yo atribiye l avèk relasyon li te gen avèk Fedna. Poukisa mwen di sa? Paske moun nan ka chwazi fè videyo li ki pa gen okenn rapò avèk relasyon li te genyen an, oubyen tou li ka fè, li ka fè li epi tou se, se sa, se sa k ap travèse li. Pafwa ban m di nou, Nou konnen m fò m fon ti pale pafwa lè m ap fè videyo m yo. M panse ke e n ap abitye avèk mwen nan sans sa. Pafwa bon m di nou, nou wè tout sa yon moun enspire, pafwa li ap viv li. Ou wè lè w ap viv yon bagay, ou gen plis enspirasyon. Pa egzanp, wè mwen menm k ap fè YouTube la, toutotan m ap lage videyo, m ap gade lòt e e konteni moun ap fè, m ap gen plis enspirasyon pou m fè videyo, pou m ap, ou aprann de sitiyasyon ke w ap viv la. Èske nou konprann? Pa egzanp, ou gen dwa wè yon moun fè yon videyo, ou di sa pa gen rapò avèk vi li, epoutan, se enspirasyon de sa, de, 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 kòman m te ka di sa, de eksperyans li. Paske toutotan w ap fè eksperyans nan yon bagay, w ap gen enspirasyon ladan l. M pa konnen nou, si nou konprann sa m vle di a. Pou m pale de videyo ke Lion li menm li fè sou TikTok la. Èske se pa rapò avèk sa k ap pase de nan lavi Fednaelle e li te gen yon relasyon avè l la ki fè li mete videyo sa? Oubyen tou sa gen dwa pa gen okenn rapò avèk vi Fednaelle? Èske nou konprann? San m pa pale anpil, an nou rantre nan nan pòs ke Fredly Jean Baptiste li menm li te fè a. Pòs sa li te fè li yè. Kisa li te di? Li di, Zèl Fednaelle fenk pouse. Zèl Fednaelle fenk pouse. Sa se yè li te fè li a avèk 2 zè 57 PM le 23 dezyèm mwa 2022. Nou konnen Fednaelle li menm li gen pou l vwayaje, pou li ale nan, m pa konnen le 20 mars, ta sanble ke Fednaelle gentan vwayaje. Sa a se sa Fredly Jean Baptiste li menm li fè nou konnen fanatik yo ap toujou fè kòmantè yo. M pa chwazi pran kòmantè pou m pote pou nou. Ok, aprè sa nou gen Fednaelle ankò li menm li te fè yon pòs aprè pòs Fredly Jean Baptiste la kisa l te di? Li di, pa janm regrèt okenn jou nan lavi w. Bon jou yo pote kè kontan. Move jou yo pote eksperyans. Pi move jou yo nan lavi bay leson. Pi bèl jou yo pote bèl souvni. Pa janm bliye ke w pase, pa janm bliye ke pase w se istwa w. Aprann de li chak jou pou devni miyò. Travay plis prensip plis detèminasyon egal siksè. Se konsa Fednaelle li menm li te fè yon pòs, aprè mwen te wè Fredly Jean Baptiste te mete pòs kote li te di Fedna pouse zèl ok. Aprè sa ann pase nan koze Lion an ki te mete yon mizik sou paj li epi fanatik yo, lè m di nou sa fanatik yo lage koze atè. Kisa videyo a di? Depi nan kòmansman nou an dwe yon ti bout pou nou. Se repran m ankò. Èske Lion se avèk Fedna l ap pale? Je sais rien. M pa konn anyen. Èske se tchuip l ap tchuip? M pa konn anyen. Èske se avèk yon lòt ex li l ap pale oubyen èske. Pafwa moun nan gen dwa fè videyo sou TikTok mezanmi ki pa gen okenn rapò, ki pa gen okenn rapò, moun nan just fè bagay la pou l vibe, pou l pran plezi, pou l fè views, pou l fè like, men ki pa gen okenn rapò. Ebyen, fanatik yo yo menm yo pa bezwen konnen, yo atribiye li, yo di Lion se plenyen l ap plenyen paske Fednaelle jwenn viza, Fednaelle pral pati, fanm nan dyaspora, Lion ap plenyen. Nan kòmantè yo, mezanmi nan kòmantè yo tèlman gen bagay, konbyen moun la pafwa konn al gade yon videyo, yo kite videyo a pou yo gade se nan kòmantè yo yo kouri desann. Ebyen mwen menm m te gentan kouri nan desann nan kòmantè yo, bon m li kèk pou nou. Gen youn ki di, mwen renmen w, men ou vle fè m santi son sèl fi ou ka jwenn, pa fè m sa, met gason sou ou bro, ok ou bèl gason dayè Al fòme pwòp fwaye pa w ok. Gon lòt ki di. Mwen ta renmen Fed repran w vre wi, m te twò renmen nou. Gen lòt ki di depi se ou, mwen prezan. Gen lòt ki di mwen ta renmen ou met kran ou pran fanm nan epi lapè boom tout moun wont epi pa met vi nou sou rezo a ankò. Mezanmi! Humm. Menm si ou menm ou di sa, men Fedlame yo pa bezwen Lion ankò non, jan yo pale. Byen ke m konnen gen anpil ladan yo, si yo ta tande relasyon sa, ta retounen ankò, jan m toujou di l nan tout videyo m yo. Gen anpil ki pa t ap kontan non, men gen anpil tou. Monchè, ki t ap kontan wi. Gen anpil tou ki t ap kontan. Poukisa? Paske n konnen nou nan yon petisyon. Ok, m toujou di sa. M toujou pale yon fason pa deranje pèsòn moun. Ou konprann? Men m toujou di bagay la jan l ye a. Pafwa lè ou wè yon relasyon, se de moun yo ki ansanm, pa konn kòman yo t ap viv. M toujou di sa, Fedlame yo rayi sa Lion te fè a, men yo pa t rayi Lion. Yo rayi pou jan Lion te monte sou entènèt la antanke gason. Nou konprann, fi a te gen dwa fè tout sa l fè, di tout pawòl li fè, men Lion antanke gason Fedlame yo gen anpil Fedlame, se pa tout non byen antandi, ki pa t renmen jan li te vin pale de Fednaelle la. Se sa ki vrè pwoblèm nan ki fè moun yo plis pa vle Lion ankò pou Fednaelle. Byen antandi, se moun yo, se pa Fednaelle. Se Fednaelle ki konn sa ki nan tèt li. Gon lòt ki di. Si foli jounalis pat monte w, ou tap gen yon ti, m pa konn yon ti kisa l tap di ak Fed. Remonte moral ou paske l pa pou ou ankò bebe. Gen yon lòt ki di, sanble pou ou Bob la fè mizik la, m ale. Pa foure bouch nan relasyon moun yo, lè yo te avè n, nou menm ki te fè l pou li, osinon mwen te nice koup sa anpil. Gon lòt ki. Men zen an timoun. Al di Fedna se pou li silvouplè. Koup sa pap ka kraze konsa non Bondye ka fèl frèm. Gen yon lòt ki reponn li di, bon l gentan sal non tifi a epi w di pou Fed tounen avèl. Gen yon lòt ki reponn pou l di, li pap kapab be koz tou 2 machin yo, tou 2 machin Fed yo Lion pran yo, se sak detwi l. Gen yon lòt ki reponn pou l di. Pouki nou pa kite bouzen, ki myèl ki pa sansib pou siwo yo? Gen moun ki te ka fè plis ke sa Lion te fè a. Gon lòt ki di mwen t ap fè plis ke sa mwen menm. Goumen m t ap goumen pou siwo m cheri, m t ap mòde moun. Mezanmi, ala moun jalou papa. Timoun nou konnen si m pran li kòmantè, m p ap janm fin li pou nou paske moun yo gen enspirasyon, yo gen bagay lakay yo. Pafwa lè yo di yon bagay, m pa konn kòman yo reflechi, ki kote pawòl sa sòti pou moun nan di l. Pafwa moun ou gen dwa, ou gen dwa al anba yon videyo, ou li yon kòmantè, ou tèlman ri, ou prèske pipi sou ou wi, w ap mande mezanmi kòman moun sa fè enspire konsa, kote l jwenn ak pawòl sa li di a. Se pa posib. Bon, pafwa m ap li de kòmantè, se pa posib. Antouka cheri m yo, mwen m pa gen bouch mwen pou m foure nan pawòl yo paske m pa t konnen lè yo te ansanm. Lè yo vin kite a tou. M konnen se vre, men m pa gen anyen pou m di yo. Se yo k kounye a deside pou vi yo. Se pase m t ap pase. Yo ban m yon ti kout pye m tonbe la. Pa bliye pou like videyo a, pa bliye pou pataje li. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo. Bye!